pou ce nouvel an. E a tout entènot, telespektatè, tout moun nèt. Alò, mèsi pou kesyon. Alò, je ne suis pas l'avocat d'Armel Lafleur et je ne suis pas son conseiller, mais cependant, je parle comme avocat et comme citoyen et comme défenseur des droits humains également. Alò, sa k pral pase, se ke sa k pral fè plis skandal avèk dosye a, c'est le statut du pasteur. Ou wè sa m di w lan? Paske gen yon moun ki di m yè, gen anpil atis ki konn fè sa sou sèn. Poukisa komisè gouvènman an pa janm fè ce que de droit? Men ekoute, le citoyen Armel Lafleur, c'est un leader. Paske depi w pastè, ou se yon egzanp, ou se yon bèje, ou se yon gid, ou se yon konseye tou. Paske gen anpil koup ki konn nan diskisyon, se ou yo konn al kote bay konsèy. Wa imajine w yon nèg ki amoral k ap bay de moun nan maryaj konsèy. Men non, ekoute, gen plizyè fason petèt ke l te ka itilize pou fè edikasyon seksyèl fidèl yo. Li te ka fè apèl a yon seksològ, li te ka fè apèl a yon espesyalis. Ou wè sa m di w lan? Li te ka itilize de mannken, de panten, jis pou pèmèt ke mesaj la pase, paske gen anpil koup ki separe paske pa gen edikasyon seksyèl oubyen paske mesye a pa ka satisfè madanm nan, eksetera. Li te ka fè l. Men kounye a, le mode de procédé pose problème. Paske ekoute, li te ka fè l a madanm li tou, sa pa t ap deranje, paske li marye a madanm li, gen yon sètèn lejitimite. Mentnan, le fèt ke l fè sou timoun nan, pa bliye ke lalwa ap eseye pwoteje timoun nan e sitou gen anpil ka de vyòl, gen anpil ka d'agression sexuelle sur les enfants, sur les mineurs. Ou wè sa m di w lan? Mentnan, lè timoun nan rive tou, paske m wè gen yon videyo kote timoun nan ap di sa papa l fè l la pa deranje l. Ekoute, mwen dezole, enfraksyon ke n ap pale a se outrage public à la pudeur. E lè n ap pale de outrage public à la pudeur, konsa l ye, se ke yon nèg gen dwa rete l desann pantalon li moutre peni l. Yon nèg gen dwa rete l ap fè mastibasyon. Yon nèg gen dwa rete l ap fè sèks. Yon nèg gen dwa rete, gen dwa l ap pran lang, e sesi, depi w fè l nan yon espas piblik, se sa yo rele outrage public à la pudeur la. Pudeur la ki sa l ye? Pudeur la se yon retni ke w genyen. Ou pa ka rete konsa w desann pantalon w moutre peni w nan mitan lari a. Non. Pudeur la se ki sa l ye? Ou pa ka rete nan yon machin nan mitan lari w ap fè sèks. Se retni sa, se jèn sa, se anbara sa ke w genyen lè w ap fè sa. Men lefèt ke pastè a li menm itilize pitit fi l sou pretèks ke l ap ba yon nosyon, l ap ba yon leson, sa revòlte sosyete a. E pa bliye ke lwa 6 jiyè 2005 lan, avèk atik 283, li di ke, ekoute, tout moun, yo di kikonk, yo pa menm bezwen konnen, kikonk aurait posé des actes d'attouchement, attouchement se peze tete, peze dèyè, peze sen, e di, yo di w li pasib d'on pèn koreksyonèl. Ou wè sa m di w, e sa k fè w ap wè yo mete 1 mwa a 1 an anprizonman. Se nòmal, se yon pèn koreksyonèl. E enfraksyon koreksyonèl lan, yo ka sezi tribinal la par le biais d'on sitasyon. Otomatikman ke yo sezi tribinal la par le biais d'on sitasyon dirèk, sa vle di gon enstans ki kòmanse, gon enstans ki inisye, gon enstans koreksyonèl ki kòmanse kont pastè a. E de 2, mwen menm sa k fè m kondane konpòteman an paske 1, le pasteur a déjà des démêlés avec la justice. Sa vle di kòm otorite moral, kòm moun k ap dirije legliz, e malerezman gen posibilite pou rasanble 2, 3, 4, 5 mil moun. E whatever sa w di an, yo pral veyikile mesaj la, gon lòt moun ki pral di l. Sa deranje. E nou gen jèn yo. Nou gen ki bann ti jèn, timoun 2000, timoun 3000 sa yo rele yo a. E timoun sa yo an pèt, sa vle di an quête de repère, pardon. Ces jeunes sont à la recherche d'un modèle. Sa vle di de quelqu'un qui peut les conseiller, de quelqu'un qui peut les aider. Sa vle di lè w rive nan yon sitiyasyon konsa kote w jwenn yon lidè relijye k ap poze dè zak sa yo, monchè m p ap ba w manti, e pa arete pou yo arete l sèlman, fòk yo mete misye yon kote pou yo pa frape l. E nou menm kòm avoka, nou menm k ap batay pou yon lòt sosyete, il faut commencer par tracer un exemple. Il faut que ces actes cessent. Il faut que otorite konsène yo pran responsablite yo. Dayè, s'il possible pour que le ministère des cultes, via, m pa konnen, sa direction, de procéder au licenciement, oubyen m pa konnen, yon mezi konsèvatwa pou met misye yon kote pou di, ekoute, vos propos, vos comportements ne font que blesser la société. Donk m panse ke li ekstrèmman enpòtan, li ekstrèmman enpòtan pou ke otorite konsène yo, li ekstrèmman enpòtan pou ke otorite konsène yo, li ekstrèmman enpòtan pou ke ministè dè kilt pran responsabilite l, mete pastè sa yon kote, di retire lisans ke y ap ba li a, paske il fait beaucoup de mal. à la société. N ap batay pou yon lòt sosyete, fò n pwoteje jèn yo, fò n pwoteje minè yo, e fò n pwoteje tout moun. Donk nan sa m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou ke e komisè gouvènman pran responsablite l, e ministè dè kilt pran responsablite l sou kesyon sa k ap defreye lakwonik, e sitou pou kesyon pastè sa, petèt avèk konpòteman amoral, konpòteman endesan, konpòteman stipid pou yo kanpe sa epi pou konnen ke. Èske w panse se avèk entansyon kriminèl li fè aksyon sa? Non, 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 nou pa nan entansyon kriminèl la. Nou pa nan entansyon kriminèl paske nous sommes en présence d'une infraction correctionnelle, d'une infraction délictuelle. Atik 283 klè ladisu. Men nan de de, si li pa t gen entansyon an, il n'aurait pas utilisé sa fille pour faire ce qu'il a fait. Ou wè sa m di w lan? Men nan mwen di w ke pitit fi an ki di sa papa l fè l la pa deranje mwen, m di l non. Pa bliye ke se yon enfraksyon contre la société. Outrage public à la pudeur se yon enfraksyon contre la société. Sa vle di enfraksyon an gentan depase e pastè Armel e pitit fi a. Donk c'est le commissaire du gouvernement qui a pris charge, c'est le commissaire du gouvernement qui devra faire le nécessaire, paske la li di w la société a été vexée, répugnée, la société est offusquée, donk se li menm kòm avoka né de la société k ap eseye pran tout dispozisyon pou pwoteje sosyete a. E l pral kòmanse pwoteje sosyete a lè ke li mare pastè Armel, lè ke l mete l yon kote pou l pa janm rekòmanse ankò. Men se la rezon pou lakèl il faut que le commissaire du gouvernement, sur la base de l'article 283 et sur la base de la loi du 6 juillet 2005, ke komisè gouvènman an trase yon egzanp. Paske si sa pa kanpe, gen anpil lòt moun ki pral fè l. E depi gen anpil lòt moun ki fè l, se timoun nou yo, se pwòch paran nou yo k ap viktim. Èske kounye a la, yon paran ki gen pitit ki ka fonksyone nan legliz sa, li ka kite l ale? Paske gen yon lè tou yo ka fè agresyon seksyèl sou li. Donk fòk konpòteman sa yo kanpe, fòk nou aprann pwoteje les valeurs morales, fòk nou batay pou la préservation des valeurs morales, e nan sans sa mwen apiye kare bare demach komisè lan, paske nous ne vivons pas dans une jungle, nous vivons dans une société où l'on promeut l'état de droit. Donk nan sans sa, sa k ap fèt la, se a bon dwa, donk mwen m apiye l, paske fòk sa kanpe. Mèsi bokou.